Mr. Follow. Veye m ap veye w tande. This is Black Sexy Motherfucker, today I'm back with a new video. Byenveni sou ti videyo sa guys. Non pa prese Wendy Delva, jodi a vin pale de 7 sekrè ki kache anndan mizik videyo sa ki se Mimi Miaw de Roody Roodboy. Pa bliye se te premye fwa w ap pase channel sa, m ap envite w abòne oubyen subscribe. Pa neglije follow mwen sou Instagram sou non sa tou ki se Wendy Delva. Toujou sonje like videyo a, yon fason pou YouTube ka toujou fè w jwenn notifikasyon yo. Lajan m nan mal konsa. Deja nou te nan kèk enfòmasyon ta de kote mizik videyo sa deja. Roody Roodboy nou konnen se Roody Petit El Dauphin. Pa bliye mizik videyo sa reyalize pa Dominique Telema ki se yon gwo bout pwodisè nan etyen may la ki pwodui pou anpil atis ayisyen e ki pwodui pou anpil lòt atis aletranje tou. Deja n ap mete gwo chapo ba pou Dominique Telema pou bèl videyo sa. Bèl koulè, aktè yo byen jwe wòl yo, kamera yo byen pozisyone, e bèl kout imaj, deja bon travay Dominique Telema. Ann tande kèk bagay ki pi enpòtan nan mizik videyo a ki se sekrè ki kache yo. Premye sa m pral pale nou an se pa li menm ki premye sekrè nan videyo a, men se li menm ki mwen jije ki pi enpòtan e li menm ki plis enpresyone m. Si n ap swiv byen n ap wè Roody Roodboy te gen volonte pou li te depanse tout sa li genyen nan demwazèl la, men li pa t wè sa li menm, li te plis wè pou l ap itilize Roody Roodboy pou l te mande tout sa l gen bezwen, pandan li pa t menm vle Roody Roodboy antre lakay li. Bagay la pral grav wi. Dezyèm sekrè ki kache nan mizik videyo a. Si n ap swiv byen, n ap wè Roody Roodboy fè demwazèl la kado yon machin, e demwazèl la pran machin nan, li pa menm remèsye Roody, li jis pran machin nan l ale l kite Roody kanpe. Li demontre Roody se byen materyèl l ap defann nan relasyon. E Roody se yon lòt entèlijan, kote li bay demwazèl la machin nan yon sèl kle, li kenbe lòt kle a. Se apre 3 jou n ap pral wè poukisa Roody te kenbe kle a. Roody gon sèl plan nan tèt li, depanse tout sa l gen nan demwazèl la jis pou l ka akonpli rèv li, pou l arive kouche demwazèl la. Demwazèl la menm se yon lòt entèlijant, li pa janm vle Roody antre lakay li, li jis koz li gen vrè mennaj li ki se patnè ki te jwe wòl viktim nan an kachèt la. Ah cheri, mezanmi. Twazyèm bagay ki kache nan mizik videyo a, kote Roody Roodboy bare demwazèl la ki ap sòti avèk mennaj li sou pwòp machin li te achte pou demwazèl la. Pandansetan ke li pa janm vle sòti avèk Roody. Roody vin konprann kou demwazèl la, Roody pale avèk yon ekip mafya bò lakay li pou y al rekipere tout sa l te gentan fè demwazèl la. 3 jou aprè, si n ap swiv byen, n ap wè machin ki t al pran bagay yo ka demwazèl la, se yon machin ki san plak. Yon fason pou okenn vwazinaj pa t idantifye ki machin ki te vin komèt aksyon sa nan zòn nan. Chalmas ala. Katriyèm bagay kache anndan mizik videyo a, nou kapab wè kote mennaj la pase vin depoze demwazèl la e an parèt demwazèl la li wè ke kadna nan pòt lakay li gate. Lè li antre andedan an ke li pa jwenn anyen. Touswit li soti pou l fè mennaj li a konnen, menm kote mennaj li ap soti pou l derape a, menm mesye ki te vin dè bagay yo tou kidnape misye a tout machin nan. Senkyèm bagay ki kache nan mizik videyo a. Si n ap swiv byen, n ap wè nan kòmansman videyo a, si Roody Roodboy te bay demwazèl la machin nan, li pa t ba li avèk tou de kle yo. E demwazèl la pa t menm wè sa, li te tèlman kontan. Sa montre ke Roody Roodboy tou t ap defann yon bagay tou. Tout plan Roody Roodboy depi lè a rive pa bon nan demwazèl la, se pou li fè ekip travay li a rekipere tout bagay yo ba. Se sa k fè li te kenbe yonn nan kle machin yo. 3 jou aprè, li rekipere tout afè l yo bak. Mezanmi souple, mwen anmwee! Sizyèm sekrè ki kache anndan mizik videyo sa ke anpil moun ap poze kesyon, ke poukisa Roody Roodboy bay kominote LGBT a sipò nan videyo a. Bon, menm mwen ke m pa vrèman gen yon bon esplikasyon de sa, men de tout fason ke li konnen poukisa l fè l, but m panse ke se yon sòt de challenge li ye, paske anpil gran atis aletranje fè l, tankou 69, se yon sòt de challenge pou yo sispann diskrimine lòt yo, paske tout moun se moun. Ah cheri. Setyèm bagay ki kache anndan mizik videyo a. Gen anpil lòt bagay ke m te ka pote, men m te deside pote sa m sot di yo la. Pa bliye setyèm bagay la se ou menm ki pral deside l. Pa bliye di m sa w panse de mizik videyo Roody a. E pa bliye di m sa w panse de videyo pa m nan. E pa bliye kite yon kòmantè e avèk yon like. E pa bliye follow mwen sou Instagram sou menm non sa m sot di nan ki se Wendy Delva. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò. Gang, gang.